Jakmèl tèt dwat. Komin sa a twò bèl, kilti yo twò rich. Tizè Konesans pral fè w dekouvri bote ak listwa komin sa a. Waw! Pran ti tan pou gade. Gade bèl plaj, gade bèl kay, gade yon peyizaj. Ayayay! Ebyen wi, nou Jakmèl. Komin Jakmèl twouve l nan depatman Sidès. Li gen yon sipèfisi ki evalye ak 457,35 kilomèt kare. Jakmèl genyen 12 seksyon kominal, men genyen ti diskisyon sou sa paske gen moun ki di se 11. Chak ane, premye me se moman fèt patwonal yo, fèt sen patwon vil la ki se Sen Jak ak Sen Filip. Se yon komin ki chaje ak kay ki gen fòm ansyen konstriksyon kolonyal yo. Dayè, Jakmèl se youn nan vil ki pi ansyen nan peyi a. Daprè anpil done istorik, nan zòn kote Jakmèl ye a te fonde depi nan peryòd espanyòl yo te sou zile a, men yo te rele l Villa Nueva. Li te sitiye l nan sid peyi a nan yon ti zòn kote lanmè a te vrèman antre anndan tè a. Ebyen, se te nan fen disetyèm syèk la, lè fransè yo kòmanse enstale yo byen nan zòn sa a, te gen yon machann e kapitèn fransè ki te rele Jak Mèl. Ou wè non an byen. Ebyen, misye te kòmanse baze l sou yon ti bout tè tou kole ak lanmè a. E yon bon jou, misye di ebyen zòn sa a, m ap ba l pote non m. Touswit, nan lane 1698, vil Jakmèl fonde avèk enplantasyon yon gwo konpayi ki te rele Compagnie de Saint-Domingue. Ou wè konpayi sa a, li ta pral double kantite esklav ki te sou zile a nan sèlman 15 lane. Anpil gwo evènman te pase nan Jakmèl. Se pa ti dosye piti non. Ban m di w sa a sèlman, men piga w sezi. Ou wè 12 mas 1806, èske w konn sa k te pase? Se la a, nan Jakmèl, drapo peyi Venezyela a te kreye. M panse w ka imajine kòman nou te kontribye nan evolisyon yon bann lòt peyi. Nan lane 1848 pou rive 1930 yo, Jakmèl te pwospere anpil, paske se bwase lajan t ap bwase la. Li te gen yon pò ki te prensipal kote yo te eksplwate kafe nan moman an. Gen anpil done ki fè konnen se te premye pò ki te destine pou fè komès. M panse w ka imajine kantite bras ki t ap fèt. E se nan menm epòk sa yo, nan lane 1854, Jakmèl te tou vin komin. Zòn nan t ap pwogrese anpil. Nou p ap bliye di w ke nan lane 1896, te gen yon gwo dife ki te pete nan Jakmèl. Li te fè anpil dega. Moun yo te fè anpil defisi, men apre yon tan, yo te kòmanse ap rekonstwi bagay yo piti piti. Si n ta pran tan pou n di w tout bagay, videyo sa a pa t ap fini. Men nou p ap bliye di w ke Jakmèl se te premye vil ki te elektrifye nan peyi a, e sa te fèt nan lane 1925. Ekonomi Jakmèl lan baze anpil sou pwodiksyon atizanal yo. Dayè, yo fè anpil travay ak bwa, penti sou twal, yo evolye nan domèn papye mache, bijou ak bwodri. Epi tou, yo fè agrikilti tou. Koton, kakawo, tabak, kafe, siga, lwil, bagay sa yo reprezante prensipal aktivite ekonomik tradisyonèl yo. Men manman koze a, pa pale de kanaval pou w pa pale de Jakmèl. Sa a tout moun konnen l. Se Jakmèl ki ka fè l e l fè l. Rayi chen an di dan l blan. Kanaval nan Jakmèl se yon aktivite san parèy. E anpil lòt zòn ak lòt peyi konn imite kanaval sa a. Sans kreyatif yo, fason yo òganize yo, fè yo gen yon gwo renome, yo san rival nan dosye sa a. Nan moman Pak, yo fè ti rara yo tou. Malgre 12 janvye 2010 te andomaje Jakmèl, men yo kenbe flanbo a la pi rèd. Ebyen, nan lane 2014, UNESCO te deziye Jakmèl vil kreyativ, paske yo travay anpil pou pwomosyon kilti ayisyen an, tradisyon nou an ak atizana tou. Si w ale Jakmèl, ou p ap mande tounen. Yo gen anpil bèl bagay ak bèl kote. Nou p ap ka di tout, men ann site sa yo sèlman. Genyen chit dlo Basen Ble a, ki se yon bèl dlo ki ap koule nan mitan yon seri mòn. Nou genyen tou Fò Woje, ki se yon fò tout moun kapab al vizite. Yo te konstwi l nan lane 1805 yo, sou plantasyon yon ansyen kolon ki te rele Benjamin Auger. Se te youn nan fò Desalin te fè konstwi pou te kapab pwoteje peyi a aprè lendepandans lan. Moulen sa a ki rele Moulen Price. Yon moulen ki te soti nan peyi Langletè nan lane 1818 pou yo te moulen kann pou fè kleren ak wonm. Se la tou k te gen kay Simon Bolivar te rete a ki te fèt nan lane 1896. N ap site pou ou tou sit touristik sa ke anpil moun toujou al fete ladan l 6 janvye a ki rele Le Trou. Epi pou zafè bèl plaj, bèl peyizaj, bèl sab, Jakmèl devan. Epi ban m di w yon lòt ti bagay. Ou kwè ti kote bay gwo moun sa, ann site kèk nan yo, paske nou p ap ka site tout. Nou genyen Maglwa Anbwaz ki te jeneral nan lame revolisyonè ayisyèn lan. Li se youn nan moun ki te siyen nan ak lendepandans lan. Nou genyen René Depès ki se yon gwo womansye, Michel Oreste, yon ansyen prezidan peyi a, Alcibiade, yon gwo tonton powèt. Yo bay gwo atis pent tou, tankou Prefèt Difo. Nou genyen tou Ti Pari, bon non l ki se Cyriaque Achille Delma, se yon gwo konpozitè twoubadou. Jakmèl rete yon modèl nan zafè pwomosyon pou kilti ayisyen an. Gwo kout chapo pou tout Jakmelyen ak Jakmelyèn. Istwa nou kòm komin bèl e rich anpil. Tizè Konesans remèsye tout moun ki gade videyo sa a. Pa bliye pataje l pou plis moun kapab dekouvri kèk bagay nan sa ke n genyen isit nan Jakmèl. Tizè Konesans se pou nou tout. Ann tizè.